James, ban m di w yon bagay. E pa yo di lè moun grangou pale. Ou nan tout lari, w ap li. Ann al ban m ti manje lakay ou a non. Nou pral manje tè wi! Avan m reponn ou bagay manje a, ban m di w sa. Wè pi bon bagay ki genyen, se nan liv li kache. Ah, monchè, dat m lekòl men kounya la menm, menm minit m pa ka mete non. Menm minit m pa ka mete. Si w ap ban m yon 50 goud, ban m yon 50 goud menn. Wè, lakay la pa gen anyen. M sèlman genyen 100 goud nan pòch mwen la, e pou m pull up pou kò m frè m. Jodi a la m pa gen anyen pou m ba ou pull up. Ah men. Yo, kite m, kite m pran ti dènye chapit sa tande men. Tèlman grangou la men. M pa ka nan li avè w la men. Fè yon lòt, fè yon lòt pakou jodi a men. Yo men, kote, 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 kote pou n ta bay la men? M pa di w m gentan gen 100 goud deja men. M gen 100 goud pou m, pou m relax mwen menm. E pa sa m ap di w frè m. M wè pandan w gen 100 goud la ou gentan ap nève sou mwen. Ou wè jodi a, m pa vin fè moun yo kouri la non. Yo, m pa konn manje avè w deja men. M di w sèl 100 goud m gen jodi a men w ap fè tèt cho men. Ban m di w bagay men. Sa vle di la, poukisa w ap enève la men? Ah monchè. Bonswa mesye. Bonswa, bonswa, bonswa. Eskize m, m genlè deranje nou. Non, ou pa deranje nou. So, m pa moun zòn nan la, but m bezwen yon ti minit la. Kote m ka jwenn silvouplè? Yo vann minit bò isi a menm? Bondye! Ou gen dlo la? Fò m bwè ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. Pa gen non, pa gen non. M gen matant mwen, talè a matant mwen voye m al achte la men m pa jwenn non. Oh, m bezwen minit nan ijan mesye. Bon, m pa konn ki kote yo vann non. Sa w gen la menm? Poze non. Ey, demwazèl. M ka rann ou sèvis la? Silvouplè. Nou pral manje tè wi! Pou konbyen ou bezwen la? M bezwen pou 300 dola. 300 dola? Adje! Sa se mon kach ou bezwen oubyen minit? Sa w gen nan kò w? Ah men sa bon sa w bezwen konnen kisa l bezwen men moun nan di w minit mon kach sa w bezwen nan mon kach men. Ou gen men sa w vann mwen silvouplè? Pa gen pwoblèm cheri. Gen kanpe! Mete nimewo a. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Ok. Mèt kite kòb la. Jis verifye si ou jwenn li. Ou gentan voye l? Bagay la pral grav wi. Beb ou jwenn li? Wi cheri. Ah ok, se te yon rèl plèzi m ale. Mèsi. Men kaka. 100 goud ou gen nan pòch ou depi maten. Ay di mwen m grangou ou pa ban m anyen, wa kite mawozo, vye chyen.